Bonswa tout moun k ap gade videyo sa nan moman an. Jodi a mwen pote videyo sa pou nou paske anpil moun toujou ap poze kesyon kòman sa fèt, kòman sa fèt. Nou deja wè tit la deja, nou wè de kisa m pral pale, ki se Registro Social de Hogares. Nan moman kowona a, yo mete l online paske pifò municipalidad yo, yo pa fonksyone pou resevwa moun vin fè jan de tramite sa yo. Epi yo mete l online, ou menm ou ka fè l sou telefòn ou. Men gen anpil moun ki pa konnen kòman pou yo ta fè l. E jodi a m vle moutre nou un peu de sa m konnen de li menm e kòman nou ka fè l. Ou prale sou Google, w ap ekri Registro Social de Hogares. Epi tou l ap monte konsa. Epi w ap klike sou kote ki make Registro Social de Hogares, Trámites en línea. Epi lè l monte, l ap monte konsa. Lè l monte konsa, epi w ap klike kote ki make Ir a mi registro. Epi lè l ouvè, y ap mande w clave única oubyen clave RUN. E kòm majorite se clave única, w ap fè la clave única. M pral fè l avèk pa yon moun ki poko gen, yon moun ki poko gen, ki poko gen registro pou nou kapab wè pi byen. Ok. M pral mete, w ap annik mete RUT moun nan, lè w mete, lè w klike sou clave única, epi tou l ap monte konsa. Epi tou mete RUT ou, epi tou w ap mete clave a. Ok, mwen fin mete kòd lan. Epi tou w ap klike continuar. W ap klike continuar, epi tou l ap monte konsa. L ap monte konsa, epi tou y ap di w, kòm mwen te kòmanse l deja. Mwen te kòmanse l deja, e sa k fè la l parèt, li di continuar registro social de hogares. Sa vle di m te kòmanse l deja. Men si w potko kòmanse l, m ap montre w li, m ap montre w tout pwosesis yo. Men ni, l ap parèt konsa. Epi premye pwosesis lan se non w, RUT ou, epi tou email ou, nimewo telefòn, epi tou kote w ap viv, e zòn w ap viv, n ap wè tout bagay sa yo. E nimewo, tout bagay. Sa e enfòmasyon kote w ap viv, epi tou w ap mete nimewo kay ou, tout bagay pou yo ka konnen, paske dèfwa yo vin vizite lakay ou pou yo ka konnen direksyon an. Epi tou la yo mete, ¿Qué tipo de vivienda tienes? Si se yon casa, si yon pyès, w ap mete casa oubyen pieza. E ban m montre nou pi byen. Men ni wè l make la, departamento, casa, pieza, dentro de la vivienda. W ap jwenn tout tip de bagay, kòmsi si e nan casa w ap viv, w ap annik klike sou kote w ap viv la. Apre sa, yo mande w yon referans. Mwen menm, kote m rete a, m rete tou prè municipalidad la. Mwen mete cerca de la municipalidad. Sa vle di se yon referans pou lè y ap vin lakay ou. Epi tou, lè w fini, kote w wè k an vè la, ou klike sou li. Sa vle di se yon deklarasyon ou fè ke tout sa w di yo reyèl, ke ou otorize tout bagay, ou aksepte ke tout se reyèl. Epi ou klike sou li, kote w wè ki vè lan, epi ou klike continuar. Pwosesis lan yon ti jan anpil, m pa konnen konbyen tan videyo a ap pran. Epi tou li make, epi l anrejistre, li ale nan 2 an. Sa vle di depi 1 an fini, yo ale nan 2 an. Kounye a, kòm premye kesyon an, nou gentan, li te gentan reponn, yo mande w ki tip de kay w ap viv, mete casa. Yo mande w, ¿bajo qué situación ocupas el terreno, sitio en el cual se encuentra su vivienda? Yo mande w nan ki sitiyasyon kote w ye an, si se anfème, si se kay ou li ye. Kòm mwen menm kote m ye an se anfème, m ap pran arrendado. Apre sa, w ap wè lòt, w ap wè lòt opsyon, si se kay ou li ye, si se nenpòt jan, w ap wè si e a kredi oubyen si e gratwi, w ap pran. Mwen menm m pran sa ki ki pou mwen an. Apre sa, yo mande w, ¿bajo qué situación ocupas la vivienda? W ap klike sou li. Yo mande w nan ki sitiyasyon. W ap annik, si e an fème toujou, si se pou ou, w ap annik klike. Mwen m pran arrendado. Sa vle di, tout kesyon yo mete, yo tou mete repons lan, ou menm w ap chwazi sa k pou ou an. Yo mande w, ¿de dónde obtienes el agua que usan diariamente en tu vivienda? Ki bò w jwenn dlo ou itilize chak jou nan kay lan? W ap klike sou li ankò. E yo mande w si se red pública con medidor propio, èske sa w ap sèvi a kòmsi si se pou, kòman yo di sa? Medidor, èske e pou ou li ye oubyen si se pa yon lòt moun nou pataje. Nan dezyèm nan, l make si e red pública con medidor compartido. Sa vle di si se pataje li ye. Sa vle di sa k pou ou an, w ap pran. Sa vle di yo mande w si se pozo. Pozo a se yon, kòman yo di sa lakay nou, basen. Oubyen si se rivyè, nimewo 5 lan, rivyè, tout bagay sa yo. Sa vle di ou menm w ap chwazi. Kòm mwen menm se premye an m ap pran, se medidor propio. Yo mande w, ¿cómo llega el agua a tu vivienda? Kijan dlo a rive lakay ou? E m ap pran nimewo 1 an, con llave dentro de la vivienda. Paske se anndan kay lan, m annik ouvè dlo a epi tou li vini. Sa vle di jan kay ou an ye an, se selon sa w ap reponn. ¿Qué tipo es el baño o baños de su vivienda? Ki tip de banyo ou genyen? Si ou pa genyen, w ap di, w ap pran 0 a, no tiene. Si ou genyen, w ap di, w ap pran nimewo 1 an, m kwè. Conectado a alcantarillado. Se premye an, se premye an m panse, paske banyo a anndan, li konekte anndan. ¿En cuántas habitaciones de tu vivienda duermen personas? E konbyen, nan konbyen chanm, ou ka di konbyen chanm ou genyen, nan konbyen chanm kay la genyen, oubyen si e 2, 3, mwen m mete youn. W ap mete selon kote w ap viv la. ¿Tu hogar es el principal ocupante de la vivienda o sitio? Yo mande w si kote w ap viv la, si se sèl ou menm, oubyen gen lòt moun. Mwen menm m ap pran wi. Yo mande w, ¿de qué están construidos los muros? E de kisa mi yo konstwi? Epi tou menm w ap chwazi. W ap chwazi sa ki pou ou an. E ou konnen nan kay ou konn kòman l konstwi tout sa. Paske tout repons sa yo fò w pran yo pou m ka jwenn lòt etap la. Yo mande w kijan mi kay ou yo ye. Èske yo bon oubyen yo akseptab oubyen yo mal? Mwen m pran akseptab. ¿De qué material está hecho el piso de tu vivienda? Yo mande w kijan atè anndan kay ou a fèt. Èske se an tè, seramik, nenpòt bagay, siman. Mwen m pran nimewo 1 an. ¿Cómo se encuentra el piso de tu vivienda? Ah, eskize m, ban m gade mwen. ¿De qué material? Sa, se a kisa l fèt. Dezyèm nan, èske akseptab. ¿Cómo se encuentra el piso de tu vivienda? Kijan w wè atè a? Èske l bon oubyen l mal oubyen l akseptab? ¿De qué está construido el techo principal de tu vivienda? E a kisa anlè kay lan fèt? W ap klike toujou, epi tou pou pran si l kouvri a, si l pa kouvri, oubyen si se an siman, mwen m pran nimewo 1, paske opsyon pa m nan ladan. ¿Cómo se encuentra el techo de la vivienda? Èske, e menm jan, èske l bon oubyen l pa bon? Èske l mal? Èske l akseptab? Mwen m pran akseptab. Pa konnen. Apre sa, lè w fin ranpli tout sa yo, epi w ap peze kontinye. Chak etap yo, se konsa yo ye. Wè, chak ou fin fè yon. li parèt an vè. Lè l parèt an vè la, se ke yo aksepte l. Kounye a ou pase nan nimewo 3. Lè w rive nan nimewo 3, yo mande w integrantes de tu hogar. Sa vle di moun k ap viv nan kay ou. Konbyen moun? Kounye a, si w gen ou menm, madanm ou, pitit ou, si madanm ou gen registro apa, ou gen pitit, ou mete pitit ou, oubyen nou ka fè yon sèl registro ansanm, oubyen nou chak, si e madanm ou a pitit ou, nou chak fè youn, li pa yon pwoblèm. Men nou ka fè l ansanm, nou ka fè l apa. E mwen m p ap mete registro integran, m ap jis E men, wè jan sa yo ap pivote a, se ke li gen e bagay anndan pou konplete. Kote w wè de ti kare ble sa, kote non moun nan ye an, w ap klike sou completar datos. Lè w antre ladan, y ap poze w kesyon. N ap kontinye, videyo a te koupe. La, jan m t ap di nou an, la yo mande dokiman. E nan nimewo 4 lan, nan paso 4, nou wè l make la, yo mande dokiman kòmsi ki di ke w ap viv nan kay la vre. Pa egzanp, yon kontra kay la, yon bil kouran, yon bil dlo, e kèlkonk yon bil gaz, e pa egzanp, moun k ap viv nan edifis yo, e gen edifis e gaz yo tou konekte, sa vle di yo voye bil gaz ba ou. Nan sans sa, ou ka fè foto a e ou mete. M pral eseye. La, men kote yo mande w li an, yo mande w, premye a mande w boleta de servicios básicos, tankou e luz, kouran, dlo, gaz, jan m t ap di nou an. Apre sa, la yo mande declaración emitida por la directiva de una comunidad indígena. Sa vle di, yo mande plizyè bagay la. Yo mande contrato de arriendo. M pran premye a. Epi tou, lè w fin seleksyone sa w ap bay la, si se kontra, oubyen si se dlo avèk limyè oubyen gaz. Epi nan ti liy ki anba, kote ki make adjunta los documentos correspondientes. Epi w klike sou ti ble an. Epi w al nan fichye pou pran dokiman ke w genyen an. M te gentan fè foto a an PDF, jan nou wè l la. Tout dokiman n ap voye se an PDF. Si se pa sa, yo pa prale. M chwazi dokiman m nan, wè li make subiendo. Wè la, li moute. Lè l moute, li parèt an vè. Ok? Sa vle di m voye yon dokiman la. Kounye a m ap finalizar. Wè l make anba a nan wouj lan, finalizar. Sa vle di depi w fin voye dokiman w voye an, ou klike sou finalizar epi tou. La, lè w fin klike sou finalizar la, yo di w desea actualizar sus datos de contactos. Sa vle di yo mande w, pa egzanp, se pou si w ta fè yon erè nan bay kontak ou yo. Paske kontak la enpòtan. Pa egzanp, nimewo telefòn ou e direksyon kay ou. Si ou ta estime ou fè yon erè, w ap klike wi pou ka remete l, ou ka al aranje sa. Men si w konnen ou pa fè okenn erè, ou konnen ou bon, ou klike sou non. Epi tou, l ap vire pou l ka fini. Wè la, li bay yon ti flèch vè, se ke tout bagay yo fini nèt. N ap wè yon lòt non moun parèt, e se ke lòt moun nan, yo pa t ba l pase, epi tou m al retounen fè l pou yon lòt moun, epi tou li pase pou m te ka fini montre nou tout pwosesis yo, ok? Kounye a wè la, nan nimewo 5 lan, lè w rive, yo di w, tu solicitud número 21 17 17 97 ha sido ingresada con éxito. Sa vle di yo di w, e solicitud ou a ale kòrèkteman, ok? E yo di konsa la, pa rapò avèk bagay maladi a, e yo p ap vin lakay ou, yo mete l, yo kite l la pou yon peryòd. Yo di pou jiskaske sa fini, Yo di men solisitid la ap toujou pwosede nòmalman. Y ap toujou verifye l pou yo, si l bon pou yo apwouve l, si l pa bon pou yo pa apwouve l, ok? Epi tou sou email ou, bay yon email ki bon pou yo ka avèti w, paske yo p ap vin lakay ou nan peryòd kowona. E l ap pi bon pou w tou, pou enskri nan peryòd kowona a tou, olye pou w ap mache, pote bagay ale, bagay sa yo, tou enskri, jan w wè m fè l lan, byen fasil. Se mete entèlijans ou epi tou pou konprann sa ki ekri a, epi tou avèk videyo sa tou, m panse l ap ede w pou kapab fè l si w pa t fè l. E pa bliye, se la n ap met fen nan videyo a, pa bliye pataje videyo a. Petèt ou menm ou te ka gen deja, e li pa vrèman itil pou ou, men si w pataje l, gen yon lòt moun k ap jwenn li e k ap kontan gade l, l ap itil li tou, ok? Kite yon kòmantè anba videyo a pou w ankouraje, kite yon like, epi tou pase sou chanèl mwen pou abòne, ok? Ki se, e n ap wè, m ap mete l sou anlè videyo a tou pou nou kapab wè l. Ok, pataje l a yon zanmi w, yon fanmi w ki gen bezwen, ok? Petèt li menm tou, li gen dwa potko fè l, sa ap itil li. Ok, à la prochaine pou yon lòt videyo.